oubyen bonswa. Sa depan de lè w ap gade videyo a, sa depan de kote w ap gade videyo a. Jodi a, mwen pote yon ti videyo pou ou, pou m kapab di w pa okipe moun k ap di w vini yo moutre w kòman pou fè biznis. Y ap di w men kòman pou fè biznis, se kòb ou a yo bezwen pran pou yo ogmante sa yo genyen an. Paske lè w klike sou chanèl moun nan oubyen ou klike sou platfòm nan, yo di w pou peye yon sòm lajan pou yo moutre w kòman pou fè biznis. Pa okipe moun sa yo, se kòb ou a yo vle pran pou yo ogmante kapital pa yo. Imajine w, moun nan di w pou peye 100 dola pou l moutre w kòman pou fè biznis. Èske se yon lekòl ke l gen? M pa konnen. Èske 100 dola sa pa t ka fè w fè yon biznis? Ou pa t ka kòmanse yon biznis avèk 100 dola a? Wi, ou te ka kòmanse l. Men moun nan itilize yon mwayen pou l pran kòb sa nan pòch ou. Pa okipe moun sa yo. Al gade videyo sa. Mèsi. Babay. Bonjou oubyen bonswa, sa depan de lè w ap gade videyo sa. Jodi a se yon reyèl plezi pou mwen pou m kapab fè ti bout videyo sa. Bon, anpil moun ap pale de biznis chak jou sou tout rezo yo, ou tande y ap pale de biznis. Y ap di vini moutre w fè biznis. Lè yo di w vini yo moutre w fè biznis lan, lè w klike nan videyo a, yo di w pou peye yon kòb pou kòmanse biznis lan. Fò di, depi w fèt, ou poko janm konnen ki sa k biznis lan. Biznis lan, se yon komès yo pral fè w fè. Oke, yo di w pou peye 300 dola pou kòmanse biznis lan. Èske w te konnen ak 300 dola sa a ki fizik nan men w, fizikman nan men w lan, ki nan men w lan, ke w gen nan men w lan, ou pral depoze pou moun sa a, ki pral di w, li pral montre w kòman w ka fè biznis lan, ou ka kòmanse yon biznis ansanm avè l? Imajine w, ou ka gen 150 pesos nan men w, kòm mwen se nan Repiblik Dominikèn ke mwen ye, ou ka al vann yon katon ze ansanm avèk 150 pesos sa a. Si katon ze a se 150 peso ke li ye, oubyen 130 peso ke li ye. Pa egzanp, katon ze a kounye a, li nan 200 pesos. Ou ka achte yon katon ze pou 200 pesos, achte yon grenn sitwon avèk yon ti po sèl, epi ou mete katon ze sa bouyi, epi w al nan lari a, w al vann. La, ou gentan kòmanse sa k rele yon biznis. Èske ou sipoze bay moun nan 200 peso a, li menm pou l montre w kisa w pral fè a? Èske w pa deja wè sa w pral fè a? Ebyen, kisa w ap tann? Kòmanse biznis ou. Pa tann se moun nan k ap di w, oh, peye 300 dola, 400 dola ameriken, wi ankò, pou l di w men kòman pou fè biznis lan. La, ou deja ou ka kòmanse biznis ou. Ou menm, ou gen ide. Kisa w pral vann? Kisa ke moun yo gen bezwen? Men pa kite moun ap di w depoze kòb pou li, pou l montre w kòman pou fè biznis. Sa yo egzajere, pafwa m konn fè move kòmantè anba videyo sa yo, k ap di w y ap montre w kòman pou gen lajan, kòman pou ka kòmanse biznis, epi lè w klike nan videyo a, ou rive nan yon aplikasyon oubyen ou rive. Yo di w pou peye 20 dola, 50 dola, 60 dola, 100 dola, 200 dola, epi pou w konn kòman pou fè biznis. Ebyen jodi a, ou kapab kòmanse biznis ou san ou pa gen lajan nan men w, san ou pa gen kòb nan men w. Ou ka ale nan yon shop, ou fè foto kèk soulye, kèk tenis, epi ou mete yo sou Facebook ou, epi ou gen yon zanmi w ki bezwen, ki wè soulye a, li renmen l, epi li di w li renmen soulye sa. Epi lè sa, ou pran lajan nan men l, oubyen ou ka prete nan men nenpòt moun, w al achte soulye a, ou vann li. Sa ou kòmanse yon biznis. Ou ka chwazi vann nenpòt pwodwi ou wè sou mache a. Kisa w gen bezwen pou kòmanse l? Ou bezwen konnen kisa moun yo gen bezwen. Si w vle fè l fizik, ou bezwen konnen èske se sentiwon mesye yo bezwen, èske se tenis mesye yo bezwen, moun ki alantou w yo, èske se yon radyo ke y ap gen bezwen, èske. Maye y ap gen bezwen? Èske se valiz y ap gen bezwen? Alòske ou fin konn tout sa yo gen bezwen, lè sa ou pral kòmanse achte pwodwi pou kapab al distribiye oubyen al vann kliyan sa yo a. Lè sa ou gentan kòmanse yon biznis. Se pa moun ki pral montre w kisa pou fè. Ou al achte yon valiz pou 200 pesos, ou vann moun nan pou 250 oubyen 300 pesos. Ou fè benefis pa w la. Èske w te bay yon moun yon kòb? Non. La, ou pa bay moun okenn kòb. M ap di w byen, avèk kòb moun yo ap di w pou depoze pou yo a, pou yo montre w kòman pou fè yon biznis, kòman pou kòmanse yon biznis, pa okipe moun sa yo a, ebyen, si w gen lajan sa nan men w, kòmanse konn bezwen moun yo, kòmanse konn kisa yo gen nesesite pou kapab kòmanse biznis pa w avèk kapital ki nan men w lan. Pa depoze l pou okenn moun. N ap retounen. Babay, a la pwochèn. Pa bliye pataje, ban m yon like.